Dyaspora pa ATM, se yon feyton ki gen yon pakèt leson moral ladan. Se lè w gen yon zanmi w, sa va rive w, ou gen yon zanmi w ki rele w pandan w Etazini, li di w li ta renmen pou w ede l. Ou deside pou w ede zanmi an. Epi, al gade, al gade. Dyaspora pa ATM. Dyaspora pa boukan. Never, never. Dyaspora pa makak. This is where the big boys play. Dyaspora pa mawozo. Yeah man, let's go, let's go! Sou Facebook mwen te rankontre w. Ou di m 8 minit w ap rele m. Mwen di w t ap pi bon si m rele w. Konsa n te kòmanse ap pale. Nou kòmanse ap pale. Cheri m pa gen anyen pou m kache w. M ap viv ak madanm mwen marye. Mwen p ap gen pwoblèm pou m ede w. Men cheri m p ap kab okipe w paske. Dyaspora pa ATM. Dyaspora pa ATM. Dyaspora pa boukan. Dyaspora pa boukan. Dyaspora pa makak. Nou pa makak, pa makak, pa makak. Dyaspora pa mawozo. Ede m chante. Dyaspora pa ATM. Dyaspora pa boukan. Dyaspora pa boukan. Dyaspora pa makak. Nou pa makak, pa makak. Dyaspora pa mawozo. Alo. Kote kòb la? Alo. Lajan lekòl la? Alo, wi. Transfè manje a? Alo. Met minit lan? Alo. Kote tenis yo? Alo. Telefòn nan? Alo. Kote kòb la? Alo, men m pa ka tande w. Alo. Medam yo pran mesye yo pou makak. M pèdi sinyal. Medam yo pran mesye yo pou chofè. Cheri w nan festival. Bonswa madam. Jeff la la silvouplè? Jeff pa la non. Se kote Jeff m te vin la m te bezwen l lè m panse se li k te la wi. Non Jeff pa la mesye. Paske jodi a 18, depi le 15 pou nou peye yon kay, mwen menm m ta renmen konn sa k pase ki fè m poko touche. Jeff pa la, lè Jeff vini pita, m ap di l sa ou menm w a vin kote l demen si Dye vle. Jeff pa la. Kòm Jeff pa la, m ta renmen fè yon ti antre chita pale avè w. Anben ok pa gen pwoblèm non. Pase. Ay, ti Jeff! Kòman w ye madanm? Ou konn sa k pase? Depi le 15 nou dwe kay la, jodi a 18. Ti Jeff pou l peye m yon kay, se yon pwoblèm. E a chak fwa lontan m pa konn sa k te konn ap mache pou li, li te konn ap peye. Men se pa fòt Jeff, se pa fòt Jeff. Èske lè mwa ka ou rive l pa peye w? Nòmal. Li toujou peye w. Nou pran reta. 3 jou an, se yon bagay kòb Jeff al regle la, ou ka konprann sa. Bon nou toujou peye w a lè mesye oh ala nèg kras oh. Ban m di w yon ti bagay cheri. Gade mwen menm ansanm avè w. Kounye a la Jeff pa la. Ou wè mwen menm avè w, tann dat m ap koze avè w sou katye w poko menm wè m a Jeff. Ou wè mwen menm avè w, m te kapab fè yon ti bagay la epi ti kòb sa a m jere w li. Talè, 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 m pa konprann. Lè Jeff ba w kòb kay la. M pa konprann sa w ap di m nan la. M te ka fè shopping nou, ou konprann? Heheheh, kote m pran la? Mwen menm ansanm avè w. Ala sou moun, gad jan mesye frekan. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Oh oh. Mesye ap di m konsa antre nou, pou n fè yon ti bagay. Ah, kòmsi, e de lwa vin mande m lakay mwen la? Monchè, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, cheri. Bon, ou pa menm gen anyen nan men w. Kòmanse, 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 kòmanse santi w pale twòp. Oh! Ban m ban m fè pou ou, ban m fè pou ou. Oh, ala, ala nèg frekan, frekan deyò. Oh! Mesye, hey! Kounya sa nou bezwen fanm? Ala de rans mesye. E vre m pa kilè m sot nan imilyasyon sa. Lè Jeff vin la m pote l plent pou bagay sa m wè la. Pase fò m soti la mwen menm. Oh! Oh baby. Chérie, kòman w ye? M anfòm baby. Joël pa vin la chérie? Chérie, m fè jounen ka Joël la, li sòti li pa janm antre. M pa jwenn bagay la menm. Pa jwenn bagay la? M pa jwenn bagay la. Joël di m vin kote l. Sa mèt kay sa sot fè la? Chérie, m konn misye frekan men sa misye di w menm? Li vini, li mande m pou ou, ou pa t la, m di l antre paske m di l te bezwen. Ou pa di l se dèyè yon kòb m ale chérie? M di l sa bebe, li tonbe ap pale, o wi, bagay, Li vini chita lakay mwen, l ap di m konsa, oh wi, nou te ka al fè yon ti bagay an silans la. Kòman ti bagay? Sa sa vle di? Kòman ti bagay? Sa twòp sa, m pa ka pran ankò. Mesye sa frekan twòp. Talè se kòman yon ti bagay an silans lan? Sa sa vle di? M pa konprann. E sa l di m? Oh wi, nou ka al fè yon ti bagay aprè sa w pran kòb ou al fè shopping bagay sa yo. Mesye sa ap derespekte figi moun. L ap derespekte figi moun. Pa fatige w, pa fatige w, pa bezwen pè. Twòp imilyasyon, Pa bezwen pè. M al dèyè kòb la lòt bò a, m panse Joël vin la pase m mete. Sa nou pral fè? Sa nou pral fè? Shit. Oh, talè cheri. Wè m oblije te fèmen telefòn mwen cheri pase misye tèlman ap rele m misye m oblije fèmen telefòn mwen. Sa m pral fè ansanm avèk ou, sa w ka itil mwen ah. Cheri n ap sòti bebe, ban m yon ti pasyans n ap sot nan mizè sa. Yon ti pasyans. M oblije fèmen telefòn. Misye tèlman, misye prèske, m sou do atè a, misye manke fè machin frape m. Tèlman misye ap rele m. Mesye sa fè ke 3 jou. M di w, m dwalte, misye manke fè machin frape m m dwalte. 3 jou, 3 jou, ah. Monchè, cheri. Mesye a 3 krè. Cheri, ban m esplike w yon bagay. Depi, tande bebe, depi lè m nan machin nan m ap vini an, se yon sèl moun ki nan tèt mwen. Se yon zanmi m ki rele Jotay, misye Miami. Men lontan sa m pa pale avè misye cheri, m pa vle al rele misye pou se pou pwoblèm kòb li gen dwa di l pa janm tande m. Men cheri reziye w, sa n ka fè? Nou ka ret la pou mesye ap vin joure nou, la fè moun pou nou? Reziye w bebe, si e li w santi ki ka ede w. Mesaj li wi. Mesaj li! Ban m rele zanmi m nan cheri. Priye bebe, priye cheri. Non bebe, pa gen pwoblèm. Ah. Ouh. Bagay yo. Telefòn ap sone, sone. Jotay! Yo! Jeff, sa k ap fèt la brother? Ki mirak ou rele m? Sa k ap fèt la bòs pa m? Monchè anfòm, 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 sa k ap fèt, kòman tout bagay ye menm? Monchè, m pa pral di w pil pawòl, paske w konnen, nou pa tande lontan vre. Wi, nou pa tande lontan. Monchè, rezon ki fè w wè m rele w la la, e m pa pral pase agoch adwat, se yon pwoblèm ki gen ki fè m rele w, nèg gen pwoblèm. Monchè, m gon kay menn m anfème nan men yon nèg menn, misye ap ban m pwoblèm. 200 dola menn, e pa menm kòb menn frè pa m. W ap jere sa mwen baz. Enben baz pa m tande, enben pa gen pwoblèm. M pral voye tout enfòmasyon pou ou. M konnen sa monchè w p ap bliye non, m konn sa. M ap voye kote m ye a pou ou, tout bagay nèt pou ou baz pa m. Fon ti kouri aprè sa mwen nan gym nan la, lèm fini menn ma jere menn. Non sa pa pwoblèm monchè, ah monchè Jeff ou konnen menn, sa pa ka deranje monchè. Ah ou pa bezwen ap di mèsi monchè. Enben ok pa gen pwoblèm. Enben ok map tann ou. Men bebe ou sur kòmsi mesye a pa sou blòf? Misye pa nèg ki nan banm manti cheri. Depi w wè l diw bebe li pa nan banm manti cheri. Men sak pase cheri ou pa fè anyen nan bebe? Ou konnen m te gen strès. Cheri, humm map vini paske m te kite yon vye pen la cheri banm gad si m pa. Enben ok pa. Oh bebe. Ti manno pa vin kote m la cheri. Non bebe. M gon kòb pou m ba li. Yo! Sa fè la? Yeah, yeah, yeah. Ou voye, ou fè transfè a mwen? Enben ok, voye enfòmasyon yo pou mwen menm, epi m voye l ba misye. Enben ok brother. M a rele w back. Enben ok brother. Alright. Ti Jeff, sa gen la menm? Yo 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 tande non, tcheke WhatsApp ou. Yeah man, e mwen voye enfòmasyon yo pou ou wi man, paske e pa mwen ki fè transfè a man, se yon patnè m ki fè mwen, m voye enfòmasyon yo pou ou. Ok brother. Ah monchè man, ou pa konsa mèsi a man. Zanmi w ap jere w monchè. M ok brother man. M ok, m a rele w. Pa gen cho non man. M ok frè. Cheri! Mesye, ou wè nan lavi sa, mesye. si pa t gen peyi blan, mesye, si pa t gen Ozetazini, pa t gen Chili, pa t gen Brezil, mezanmi, sa Ayisyen ta fè? Gade, m rele, m rele vye malandren an la, m di l gade pwoblèm mwen genyen, li gentan voye kòb la ban mwen. Bon, men, gade, misye voye 300 dola olye de 200 dola. Bon, sa m ap fè? Fò m sere 100 dola sa pase bèt, fanmi bèt ki toujou gen pwojè pou m di l misye 200 dola l voye. Pase fò m di w gen pwojè cheve zong. Cheri! Bebe, m ap vini! Oh, kilè w antre la? Ah cheri, bon, ou, lè pou m al dèyè transfè a ou t ap dòmi cheri. Bebe, chita cheri, chita cheri, chita cheri. Li voye kòb la, li rele m, li voye transfè a, w ap dòmi, lè m di w m al dèyè l, li dòmi. Wè, 200 dola l voye. Cheri, ban m di w yon bagay cheri. M ap oblije m ba w 100 dola cheri, paske m ap bezwen kòb, pa gen manje la. Ou wè kòb sa a, se pote l bay mèt kay la. Paske mwen menm m pap dakò moun vin derespekte m la. Ou wè kote m ye a la, ou konnen mwen menm m gen pasyans a tout bagay, m ka kenbe granmoun. Pasyans men, cheri fò manje, cheri fò fè Cheri, pa enkyete w bebe. Mwen bèl deja, pa enkyete w. Pote, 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 pote kòb la bay mesye a mwen pou l pa vin derespekte moun nan bebe. M konnen bebe, men cheri imajine w cheri. Cheri, e pa mwen k di w pa enkyete w. Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm bebe, m pral pote 200 dola bay mesye la. Anben ok bebe, pridan cheri. Pou frekan misye te fè avè w la, m pral antre nan tèt marenn li lòt bò a la. M konn sa. Ok cheri, pa gen pwoblèm cheri. Kiyès sa? Se kiyès? Se ki? Antre, antre, antre. Yo, m twouve w frekan anpil. M twouve w frekan anpil, Nikola. Non, monchè, Nikola, m twouve w pèmèt anpil. Non, monchè, m te bezwen w, m t al lakay ou, m pale avè w. Monchè, ou pèmèt anpil. M pa pèmèt, monchè. Non, monchè, on ti figi ou ye. Vin ba l on ti djèb, vin ba l. Son ti figi. Vin bò isi pou nou pale. Son ti figi. Jodi a la w ka gra, pika po yo fè w gra nan Sendomeng. Kounye a w ka pran sa. Vin chita bò isit, Jeff, pou nou pale. Chita, chita, chita. Ou derespektan anpil, monchè. Jeff, ban m di w on bagay. Ou pa gen anyen ou pral di m. Mwen kay mwen mande madanm mwen kouche. Chak 15, chak 15, chak 15, jodi a 18, m rive lakay ou m pa ka touche. Sa pa fèt, zanmi. Sa pa fèt konsa. Non monchè, men 100 dola, 200 dola, men. Konnya mèsi zanmi pa m. Ou bat kò anpil. Jeff, sa pa pwoblèm paske mwen menm avè w gen bagay nou ka rezoud antre zanmi. Monchè, m pa rete frè pa m. Mèsi anpil. W ale? Antoulèka, yon sèl bagay m ap di w. Yon sèl bagay m ap di w. Lajan enpòtan se vre. M konprann ou, Jeff. Men lajan, lajan pa janm fè bonè. M konprann ou. E konn zanmi avan tou. Jodi an la, ou gen dwa, w ap mande madanm mwen kouche pou vye 10,000 peso nan Sendomeng. Pa di l kouche non. Pa met nan tèt ou, gra ou gra e lajan k fè w gra, pika po leswat fè w gra. Jeff, M gen fò sezi wè misye. Peze vra w. Dyaspora m nan. Joe-Time. Sa k ap fèt la baz? Yo, m bezwen w, m bezwen w. Brother, tande non. Semèn pase a, m wè yon ti fanm nan Buffalo. Jodi a, m retounen wè l ankò. Brother, wè fanm sa a? Fò m gen li, papa. Fanm nan move, men. E m ap depanse. Avan yo di m, ba yo tèl ou pa ban m ou, ou pa gen fanm. Pa di m mennaj ou non, men. M te di w sa deja, men. Oh, yo bagay yo rèd pou mwen nan Sendomeng pou m ta gen fanm monchè. M te konn di w sa, bay madanm, bay fanm. Monchè men sa k pase. S on ti fanm menm ki anfèmen kay menm kote m ye a. Yes man, li anfèmen kay menm kote avè m. Men, s on ti fanm menm jan m wè l ye, m pede koze avè l deja, m pa bon sou li. Pase l di m mwen menm, m pa pral nan pran moun ki nan menm mizè avè m, bagay. M tou pa ret sou li paske m gentan wè s on bon timoun. Depi lè m nan kay avè l la la, m poko janm wè l mennen yon moun nan kay la non. Si l te mennen yon fanm, m ta di l nan kolè asyèt, men li pa gen zanmi. Monchè, ou mèt tou konsidere l tankou madanm ou, paske m ap met tout may mwen deyò fò w posede l. Oh, mwen, se frè l rele m wi, tèlman m respekte l, wè m pran ti foto l met nan pwofil mwen, met nan stati. Kote m konn rann fanm sèvis sa? Jeff, an m tou di w sa. Ou wè afè pwoblèm kay ou gen chak mwa, tout sou kont mwen. M ap jere, ah, Jeff, gade ti pwoblèm sa ou p ap gen ankò depi w ban m fanm sa nan de pla men m, brother. W ap kapab? Non, monchè, m kwè nan ou, monchè. Ou plis entèlijan ye. Enben, Jeff, ou fin pale, man. Ou fin pale. Tout rès bagay yo sou kont mwen. Ah, men si se pou sa baz, m ap bon. Paske m pa ka pa fè w gen fanm sa. Ok. Ok, baz. Ah! Jwèt sa e pa yon ti jwèt li ye non. M pral kot Gadi. Se nan lavi, fò w mande konsèy. Sa e pa yon ti jwèt non mwen jwe la. Hey! Sa pa ti jwèt non. Fò m pral kote Gadi. M poko ka di fanm nan sa konsa dirèkteman non mèsi. Men, kou sa depi m bon, m bon pou bon. Paske Djo ta gen ti bagay nan men l. Bon. Jere sa byen rapid gason. Jeff, sa k fè madanm? Sa k ap fèt la? Se pa non, èske pou eta wap wè? Madanm ou di m sa, madanm ou di m ou te okipe men. Monchè, m vin kote w la men. Bon, mwen menm, gen bagay pou mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm. Monchè bagay yo anpil la. Monchè. Sa k regle, kòman tout bagay yo? M ap nan yon koze relaksyon. Ap fè bagay jan kapab. Sa k gen, pale pa mwen. Monchè, ban m di w yon bagay frè pa m. Ou konnen menn, m dwe, m gen dwa dwe Nikola 10,000 peso kòb kay. Nikola al kay madanm mwen, l al mande madanm mwen kouche pou 10,000 peso a. Nikola wi. Nikola patnè nou wi, zanmi nou wi. Nikola zanmi w? Misye pa zanmi m ankò bòs pa m. Misye al mande madanm mwen kouche pou 10,000 peso. Hein? Pou 200 dola ameriken. M bay misye kòb li menn. Monchè, m bezwen w gen bagay pou n pale. Paske m konnen w bon bagay ou ye, w ap konprann mwen. Monchè baz, ou ka wè bagay yo kòmanse chanje. Mwen M gon bòs, bòs Miami nan men mwen, bòs pa m. M gon ansyen patnè m ki rele m, men ou konnen lontan m pa t tande misye, men aprè frekan Nicolas vin fè a, m rele misye bagay sa, misye voye kòb la pou mwen. Misye rele m, m pran foto madanm mwen epi nan stati m, misye di li gen yon bèl fanm nan stati m, li renmen fanm nan. Oh oh! Misye pa tande men m pa konn se madanm ou non. Li tande monchè, li pa konn se madanm mwen, se la bagay la bèl la. Misye di li renmen fanm nan, li prè pou l depanse pou fanm nan. Oh, madanm ou wi. Silans monchè! Misye di si m lage fanm nan nan men m, m ap bèl, fanm nan ap bèl. Humm, yon lòt pwoblèm la. Ki pwoblèm? Non, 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 konn madanm ou kiyès ke l ye. Se pa yon bagay k ap posib non. Paske madanm ou a se yon modèl li ye si. Ou konnen m fè madanm mwen konfyans, pa vre? Ou konnen non madanm mwen pa janm nan radòt. Ou konnen menm Maxo, Maxo fèk achte yon ti otèl la, l ap pran kòb jènjan, ofri madanm mwen travay, ofri madanm mwen kòb, madanm mwen pa sou sa. Se sa m pral di w. M pa bezwen di w, e la! M pa bezwen di w gon nèg ki jous Miami. Li p ap dakò menm. Menm, ditou, ditou. Ebyen se la m pral fè kòb la. M gentan fè misye konnen fanm nan se besi la, misye vwazin mwen. Kounye a m ap lage fanm nan nan men m konnen misye, tande, tande, ou konnen fanm a gason se dife ak gazolin. Mwen m pral nan mitan kòm gran rivyè, gwo kannal dlo pou m separe yo. Ou panse w ka jere bagay sa menm? Ah! Sa m pa ka dakò non. Ou pap dakò non. Poze w m ap konvenk madanm mwen paske imajine w se kòb n ap fè sou mawozo a tout bagay fini nèg la ap di w jis Miami e nèg Miami sa yo depi wè yo wè foto fanm yo debòde. Kounye a la m vin kote w la m vin kote w la m vin mande w sa w panse paske fò m mande w konsèy e m konnen ou pa bezwen pè non kou a bon wi. Kou a bon gason, kou a bon. Pase misye sou depanse pou fanm nan. Monchè m bon di w bagay. Ou madanm ou menm. M ap gade byen son bon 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 fanm. Mwen menm pèsonèlman, m konnen mache pa m te fè. M pa sou ale sou li deja. Non, m wè mesaj li wi. L achte yon otèl, li di fanm nan gen machin nan lokasyon. Egzakteman. Monchè. E pa mache sèlman. M konn anpil. Sa vle di manzè son moun ki vrèman respektye. Tou yon moun konsa ou pa ka fè nenpòt bagay avèl. Men menm Jorèl tou al koze a fanm nan la pran pòz vire sou machin diplomatik. M konn tout bagay sa yo. Ou konprann men m pa pè. M pa pè brother. Men si sèlman ou wè se konsa ou ka pase. E misye gen ti kòb, misye gen 2 djòb, li gon djòb sware, li gon djòb lajounen. Misye gen kòb nan men. Men ou si ke ou ka konvenk madanm ou? Baz, m pral konvenk madanm, e la m pral konvenk madanm mwen. M pral di madanm mwen konsa ke si nèg sa yo gen siyan l pa ret sou li, m pa bèl pou ti mawozo marami sa. Bon, bon m di w byen. Sa sa vle di w la? Bon, men, m konnen bagay yo di vre. E m wè bagay yo kòmanse chanje pou ou. But si misye poko menm rekonèt fi an, ou wè l kòmanse aji konsa. E lè fanm sa kòmanse di misye, Baby, I love you, te amo. Ou konn sa k pral gen la gason? Men sèlman, jwe byen. Paske madanm ou pa merite sa non. Dakò? M konnen w rete Baz, m pa rete papa. M pa rete. M konnen w chaje byè papa. M ladan sa papa. N ap pale papa. Frè pa m. N ap pale frè pa m. Ok. N ap pale. Todavía el cabezón. Ah ou konnen Sandra pitit. Jeff pa chita nan kay. Mwen menm nan ti feyton m distrèm la paske Jeff pa chita pitit. Si w panse e Jeff ki pral fè m griyen dan m nan kay sa. Ah ou konnen. Kilè n ap wè la menm? Ha! Sandra pitit m gen zen pou ou. Wi mèt kay la! Ah pitit e de fas pou m ta wè pou m ta wè w zen sa. Enben ok cheri. Demen si Dye veut. Enben pa gen pwoblèm non madanm. Dakò. Ok cheri. Te diré algo, mis amigos están en contención. Si intentas escaparte, Mi amor. ¿Por qué lloras? Lo que quieras. Chak jou ou nan pawòl feyton bagay ah. Ah bebe ti feyton an. Cheri banm di w bagay, gen bagay pou n pale ki pi enpòtan ke feyton an cheri. Enpòtan bwe ki bò w te ye la? Kay gadyen m te ye la cheri. Mi amor. Sak pase? Banm di w bagay cheri. Tande byen. M konnen sa m pral di w la cheri, li yon ti jan kòmsi dwòl wi cheri, men m konnen bebe w ap konprann mwen. Paske ou wè ti televizyon sa k gen la, fò n chanje mèb sa yo la, fò n chanje yo. Wi bebe, men kisa w ap pale? Nou gen pou n chanje, pou n sot la. M gon bon nouvèl pou w cheri. Sa k pase? Ou jwenn yon travay? M gon zanmi ki pral ede m. Oh, ok, l ap ba w travay. Li ta bon bebe. E pa travay cheri. Bebe men sa lap li. Tande cheri, e pa travay bebe. Anben sak pase lap baw biznis. Tande cheri. Ou wè zanmi m nan ki te rele m nan telefòn ki te voye kòb mwen m peye kay la. Humm ok mwen kiyès. Se misye ki pral ede m. Cheri tande. Cheri tande byen. Sak pase. M konnen w renmen m pa vre? Ou konn sa bebe ou pat menm M konnen w renmen m, m konnen pa gen anyen w pap fè pou mwen. Men cheri banm yon bagay byen cheri bebe m pa vle cheri bebe fò konprann mwen cheri kòmsi twòp mistè. Mi amor tande m konnen Maxo ap koz avèw Joël ap koz avèw m konnen Bebe ou pa menm bezwen pale de moun sa yo. Tande cheri si w tap avè yo, yo gen machin yo gen kòb ou tap gentan avè yo pa vre? Non men se ou m renmen. Enben se sa m pral di w. Sa vle di, nenpòt sa k ta rive a, m ap toujou konnen w renmen m, e tou toujou met nan tèt ou tou m ap toujou renmen w tou. Baby di sa w ap di an, m anvi konprann. M ap pale dirèk avè w cheri. Zanmi m nan wè foto w nan stati. Li fou. Mesye a. Li fou, li pa wè kiyès li renmen, se ou menm li renmen. Talè, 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 kòman sa, m pa konprann. Bebe tande cheri, tande. Ala mesye sou moun, kòman fè e mwen pou l renmen oh. Tande. Ou pa di l se madanm mwen m ye? Tande bebe, kounya cheri, m gentan wè son ti sou moun li ye, se foli bòs li genyen, m pa di l ou madanm mwen, m di l. Kòman sa? Cheri tande bebe, tande mi amor. Ok cheri, banm tande w, banm tande w paske m anvi konprann ou. Pale. M di l ou se vwazinaj mwen. Kounya la, li di l damou w, depi l avè w l ap depanse. Kounya nou pral manje depi se kòb misye genyen. Bebe men kòman sa? Ou asepte yon bagay konsa? Bebe tande cheri sa. Non cheri m pa ka konprann ke ou asepte yon bagay konsa bebe oh. Bebe tande, si w renmen nan telefòn se pa anyen serye vre bebe. Bebe men pa lajan sa w ap di m nan, m pa renmen stil de bagay sa yo bebe. Kalkile byen si m te bezwen lajan m pa t ap avè w. Cheri m konnen bebe. Max w ap koze avè m. Joël ap koze avèm mèt kay la ti mesye trio majik yo tout nan dèyèm se ou m chwazi kounya wap dim mesye. Cheri, cheri m konnen fò tande cheri. Bebe se paske m fè w konfyans ki fè m di w m pa gen pwoblèm. Antouka bagay sa sans sans. Bebe li gen sans cheri, li gen sans ou konnen m fè w konfyans. Men sa k pase, lè Nèg la jous Miami. Ou konprann? Li jous Miami, ou p ap kwaze avè l. Menm yon ti bobo figi w p ap. Moun nan menm nan li pral voye kòb li p ap janm vini. Cheri, l ap vini, kite fini. Ou kite. Depi l ap vini tou ou kite. Ou pa pwofesyonèl cheri. Oh oh. Men granmoun sou ou nou jere sa yon fwa. Cheri, gade. Depi telefòn ou ouvri, ou pa madan Jeff ankò. Madan Joe Time ou ye. Tande! Depi w wè w nan telefòn, gay, m pa pral pale avè l nan telefòn. M pral rele l pou m fè l konnen ke ou pa gen telefòn tou. Cheri, met granmoun sou ou tande cheri. Kite m panse, kite m panse, paske m poko fin fè. Arè, men cheri, arè, cheri gade, ou pral dakò pou Nicolas pran sa avè nou la? Mawozo Miami, depi yo wè fanm Tèt yo pati wi. Yo pa menm bezwen wè fanm nan menm yap depanse wi. Ah bon sa w di a e pa manti non. Nèg la just Miami cheri. Imagine w baby. Imagine w cheri. Depi w ennik rele nèg la ou bal on kout papi. Papi. Kòb fèt wi. Enben ok bebe m dakò men a kondisyon. Ebyen ki kondisyon bebe? A kondisyon bebe. Wi ki kondisyon? Lèl vini li pa li poul pa antre si e pou moun pou nan non. Bebe m gentan pale sa avèw cheri. M di m cheri m pral rele fò pale byen avèl ok. Pale byen avèl, dil ke m se vwazin ou, di bon, mwen menm m gentan dil konsa ke ou pa gen nèg, dil konsa bon, e m alèz a Jeff, Jeff e tankou frèm, m respektel, li respektem, sil banm yon moun ki fèm aksepte. Cheri m konnen cheri, met, cheri m konnen w kapab, m konnen w te konn jwe teyat lontan, met may bèl pale. Antouka, m ap tann misye rele m menm jan avè l. Oh! Se pa djakout non! Yes! Ti Jeff! Sa k gen la brother? Joe Time, sa k ap fèt la? Monchè ma fanm nan la menn, ma fanm nan la baz pam. Eeh pa enp ok map pase w li. Oh ou jere l? Manzè la pale avèm? Ok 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 Eeh sa kap fèt? Ou anfòm chouchou? Ah m pa menm bezwen pale menm Jeff pa di tout bagay? Evre? Ah m pap baw manti m wè w sou stati Jeff bagay malè menm move oh m pap baw manti m di Jeff degaje l pou l banm ti zanmi an. Ah ou konnen. Bon nèg misye se bon nèg wi. Ah non pou kòm map viv pou kòm. M di sa deja ah tou ap mande. Gras a Dye. Ya oh merci. Dakò mwen menm tou. Ya nou gen lontan nou gen lontan depi n rekonèt wi nou gon bon 2 zan yo konsa. Ya. Dakò. Prete m, prete m, banm ba. Ya. Banm, banm, banm ba la misye. Yo frè m, banm di w, e degaje w pou voye telefòn bay madanm ou papa pou w ka pale ansanm avè l, paske fanm mwen pa gen telefòn mwen menm, e pa toutan m la wè, e pou lari a m ye. E, non, li pa gen telefòn, li pa gen telefòn. An, w ap voye kòb pou li pou l achte telefòn. Kòman l pral fè resevwa kòb la? Hein. Bon fanm nan, bon fanm nan pa gen paspò, fanm nan pa gen paspò monchè. An ok, an wap voye kòb pou li poul jere tout bagay sa yo? Ekri tout bagay yo voye ban mwen nan WhatsApp, demen map fè transfè a menm voye ba ou menm. Ou dakò m di w sa menm, bon bagay map fè pou fanm nan menm. Mwen renmen manzè menm. Bon lè fò m ale, fò m ale menm. Di madanm mwen, m ale, m pral travay, fò m al bay blan anlè a. M ok brother. M ok frè. Demen maten map rele w ok. Map voye, map voye transfè a pou ou, map voye l pou ou. Nimewo a, ok. Pa gen pwoblèm. Alright. Non fanm sa lèd. M poko janm sezi konsa. L ap voye tout kòb yo vre? N ap tann. N ap tann cheri. M kontan. Cheri ap, cheri pa gen pa tan pèdi. Men mwen menm m pa vle lè lè l vin ap lè m vin lè w achte telefòn nan mwen pou l ap plede rele m pa. Cheri vini bebe menm lè l te plede rele w sa pa anyen cheri. Ann vire dèyè cheri. Vin fè yon vye diri a ze mwen bon manje dominikèn la bebe. Bon, e m konnen madanm mwen pa la, m ap di l misye voye. Cheri! Baby, m ap vini, babe. Mayaka! Ya, m ap vini. Siéntate. Ah! Tout bagay mache. Ma soeur. E nouvèl sa m t ap tann la. Bon, cheri, ou konn sa k pase, bagay yo gen kondisyon. Misye voye 600 dola. Ok, m te di l konsa, w ap bezwen yon telefòn ki vann 400 dola ameriken. Epi paspò a, m di l paspò a 200 dola pou regle dosye paspò pou ou, tout bagay nèt. Misye voye 600 dola. Cheri, men sa k pase, tande byen. Kot telefòn ou an cheri? Paske m voye nimewo. Telefòn mwen. M voye nimewo misye ba w. Kot telefòn? Al pran telefòn ou an. Vini cheri. Ok. Gade byen pou wè. Ale, ale. Ale nan WhatsApp w ap wè m voye nimewo misye ba w. Kounya la. Ah, e nimewo l la sa? Wi, sa se nimewo a. Kounya w pral rele misye, ou pral fè misye konnen ke ou jwenn kòb, di l ou gentan bay kòb, fè paspò, di l ou gentan achte telefòn. Rele misye pou ba l nouvèl. M ap fè sa. Sa pou m di l? Di l konsa ou resevwa kòb la, mèsi anpil. Di sa se telefòn ou, sa se nimewo pou l kontakte w. Ok, baby. Di l pa lwen. Di l bay. Di. Ki nimewo sa? Alo? Oh, cheri! Ou gentan pran telefòn nan? Ah, m pa wè ki jan pou m ta remèsye w la. Sa e telefòn nan m achte la, sa se nimewo m nan. Ya, waw, franchman. Mèsi anpil. Bon, m pa wè ki jan m ta Madanm ou nan men w kounye a papa. Ou pa pral anmède mouda m pou w pale. E mwen k pou di w, e mwen k pou di w, wè si w te la. Nou pral damou nèt. Yeah Jeff, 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 bon bagay! Ah, monchè Jeff, ou byen pase. M t ap tèlman ba w plezi, fè ti lanmou ansanm avèk ou. Oh cheri, m t ap kontan. Cheri, ban m di w pou kò m la. Enben, enben ok, n a pale, n a pale pita. Yeah, dakò, bebe. I love you too. Cheri, ban m yon bagay yo gen. Non, non, ou konnen, ou konnen m fè w konfyans. Non, sa, sa fèt la m pa gen pwoblèm. Men bagay yo gen kondisyon. Cheri, sa pa anyen. Men konnen bagay yo gen kondisyon ladan yo. Ou konnen si w nan pede nan pale avè l toutan. Si w nan pede nan pale avè l toutan, talè l pral mande w foto bagay la, talè l pral. Fò w fè l konnen di a, m pa renmen sa, nèg toujou ap avili fanm sou entènèt, di l ou leve nan fanmi kretyen, bagay sa yo pa, ou pa nan bagay sa yo. Toujou di si w anvi wè, lè w vini wa wè. Toujou di sa, di lè w vini wa wè. Paske gon bann jenn fanm depi yo fèk kwaze yon nèg, pye yo gentan tou ouvri. Ou konprann sa m vle di w la? Jere sa. Ebyen ok. Depi l ta pale avè w li anvi fè yon goute, pale l de maryaj la. Maryaj la. Ok, cheri men sa k pase, chak bagay gen prensip. Mwen, lè m ap ba w prensip fò w pran, se sa fè fò n fè bagay yo fifti fifti. Cheri, kòb la 600 dola, m ap ba w 300 dola, mwen menm m ap pran 300 dola. Cheri, Ban m di w. Ou konn sa m pral fè ak kòb sa? Pito ou pot kòb sa bay Nikola ou peye l 3 mwa kay. Non, paske ou konnen nèg sa se yon frekan li ye. M p ap dakò pou l ap vin derespekte m ankò, pito peye l 3 mwa kay. Cheri, pa gen de fanm tankou w non. Pa gen de tankou w. Wi bebe, pito pote l kounya ba li ou peye l 3 mwa kay. Bebe, pa enkyete w, peye l 3 mwa kay. Bebe, ou konn kijan madanm ou ye deja. Sa vle di, m pral lòt bò a la, m ap peye Nicolas 3 mwa kay, nou retire l sou nou. Nou retire l sou nou Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm cheri. Menm 100 dola ou pa bezwen. Bebe, m di w m pa vle anyen al peye Nicolas. Yon sèl bagay m vle, cheri, yon sèl bagay m vle e ou menm m gen ou deja. M pral retire Nicolas nan kòlèt mwen, l ap sispann jape devan pòt la pandan 3 mwa. Wi bebe, love you. Nicolas ap sispann jape devan pòt nou pandan 3 mwa. Sa se yon chen m touye. Sa te fè 1 semèn, m pa gon de fanm la avè m. Nicolas al dolo tonbe vre. Yo pa bon pou mwen kounya menm. Se ki? Se ki? Antre! Nicolas. Oh, Jeff 3 wa. No hay do, no hay do, no hay do en Santo Domingo. Sa w genyen papa? Solo uno, Jeff 3 wa papa, tú sabes que lo que con que lo que. Sa k ap fèt? Ou pa bon menm non. Weekend li ye, m pase nan Colmado, m achte yon bèl wonm byen chè. M pa konprann wonm sa, Jeff. M pa konprann li. Èske w non Sylvain Miel, man? Sa e bon byè wi. Sa gen kim ladann, Jeff. Sa l ye la? M ka manje w? Èske m ka fè w mal? Ou pa kapab. Radòt. Nikola el dolo l ye. Ou pa kapab. Nikola. M ap bwè ak kè kontan isit. Bon bagay ou fè la gason. Lè ou ansyen chawony, ti malfektè yo abitye touye moun pou jaden tè yo. Nikola, an m di w yon bagay. Yon bon zanmi toujou ret yon bon zanmi. Lajan pa dwe fè w chanje. Monchè, wonm sa bon wi. Nikola, mwen k achte l. E ou menm lè w gen kòb repen ak dlo sik ou manje mwen, m konn le goût du bon. M bwè Hennessy tou monchè. M bwè bon bagay. Nikola kenbe nonm ou. Oh! Jan m pat bon la Jeff. Jodi a gade wè ki la blanch ou konn vin ou jwenn pil fanm. Nikola. Bon nèg ou ye. Mèsi patnè pa m. Nikola ban m di w yon bagay byen. M vle w konn sa Nikola. Aktyèlman la sa e moman m. M wè sa. Sa e moman m li ye Nikola. M wè sa Jeff. Kenbe Nikola. Avè konbyen kòb? Avè 200 dola. Kenbe Nikola. Monchè, semèn sa a, wè, wè, wè demen samdi a, m ap bon, e laplaj m prale Boca Chica. Mèsi anpil patnè pa m. Kenbe sa Nikola. Oh. Ebyen w genyen nan loto, Jeff. Nikola, m gon bòs dèyè m an, Nikola. Mèsi anpil. Konbyen kòb m ba w la, Nikola? 300 dola. Pa fè m sonje tèt la pa la. Monchè, mèsi anpil wi patnè pa m Jeff. M te razè la, m pa wè goud non. Ou merite l, ou merite l. Bon nèg pa sovaj. Paske w konnen m lakay yo poko rive. Pa gen afè. Aha. Li pa bon. Kenbe sa Nikola. Ou. M konn zanmi. M konn zanmi. Sa fè 400 dola wi Jeff. Nicolas. Monchè, se yon bon nèg. Wè yon nèg tankou w, wè yon nèg tankou w, yon zanmi tankou w, e Bondye fè se ou m te gen kòm lokatè nan kay mwen an. Ou se yon bon nèg. Konbyen kòb m ba w la Nicolas? Konbyen kòb m ba w la? Mwen se konsa m ye, m renmen fè moun viv. M renmen. Nicolas, lavi mande sa brother. Fò w konn moun. Ah, monchè, ou gen anpil kòb vre. Konbyen kòb m ba w la Nicolas? Ou ban m 400 dola, ou fè m kado gwo 400 dola. Sa fè konbyen? Sa fè 500 dola ou fè m kado. Ann bwè Nicolas. Se yon bon bagay ou ye, men, Jeff, wè menn, m ap mande w eskiz pou sa k te pase a. M t al mande madanm ou fanm pou kòb kay la. Gad jodi a, gad kijan w delivre m. Kay mwen blanch, zanmi pa konnen m, paske yo wè m pa gen kòb. Lavi se konsa, Nicolas. Mèsi anpil patnè pa m, ou jere m. Wè, wè la kè m tèlman kontan la, m pa al bwè jodi a. Nicolas, lavi e konsa l ye wi frè m. Gwo jodi vandredi, kay mwen blanch. Konbyen kòb m ba w la, Nicolas? 500 dola. 500 dola, Jeff. Kenbe sa nan men w, Nicolas. Avè 600 dola w fè m kado, nèg pa m. Jeff, ban m di w yon bagay, nèg. Ou wè mwen menm, si kay sa yo te pou mwen, m pa t ap janm peye kay non, Jeff. Paske kay sa yo, non, kay sa yo, se yon tonton m ki Lèzetazini ki mèt kay yo. M ap jere kay yo. Kounya la, mwen menm m toujou fè ti kòb pa m nan kay. Bon, se kay yo pou yo ye, ti gason. Non, se mwen k mèt kay yo isi, men kay la gen mèt. Mezanmi, wa. Kounye a si madanm mwen te nenpòt fanm la ou te plimen pou granmesi. Ou di tout moun kay pou ou. Eskize m Jeff, ou se yon bon nèg, nèg tankou w, m pa ka fè w bagay konsa. Yon bon nèg ou ye Jeff. Konbyen kòb m ba w Nicolas? 600 dola w fè m kado Jeff. Nicolas, konbyen kòb mwa kay la ye? 200 dola le mwa kay. E pa anyen. Jeff, al dòmi tande nèg pa m. Ou mèt ale. M pa rete, m pa rete. Nicolas! Pa bliye devan le Dieu, devan lè sen, m pap di devan lèzòm pa gen moun la, on malfektè yo pa òm. Nicolas pa bliye. Sa k pase? Devan le Dieu, devan lè sen e devan lè move zè. Sa k pase? M peye w 3 mwa kay. Oh! E pa kado w fè m kado l, Jeff? M ba w 600 dola 3 mwa kay. Epi ay. Epi ay. Ann ale al abòne avèk chanèl la, share, kòmante, epi map vini map vin vann bagay. Dyaspora pa ATM. Dyaspora pa.